konnen w pa jwe. E misyon sa n gen nan men nou jodi a la a, e pa ti misyon piti l ap ye. Paske depi w tande yo di w nan forè, sè ke li gen dwa yon tribi ou pa janm konnen. E lè n rive pou nou wè si n ap ka akonpli misyon sa a ou pa. Men sa w wè kòmandan Tchak? An pasan kòmandan Tchak, e kòman w konprann bagay sa a? Poukisa se toujou nou de a yo toujou voye nan misyon? E poukisa tou lè yo voye nou nan misyon, yo pa janm ba nou minisyon ki sifi? Kòmsi yo toujou ap konte ti grenn minisyon ba nou pou yo voye nou nan misyon. Sa w panse de bagay sa kòmandan Tchak? Kèèt! M bliye si kòmandan Tchak pa p reponn. Kòmandan Tchak, ou pa santi nèg sa yo pale twòp nan zòrèy nou la? Yo la nan radyo kominikasyon, yo pale, yo pale, yo pale, yo pale. Nèg yo tèlman pale, yo fè zòrèy nou fè mal. Anyen, anyen serye yo pa di non kòmandan Tchak. Hein, kòmandan Tchak, sa w konprann? O o o o o Papa dòmi vle pran m. Nan misyon m ye la, m pa konprann dòmi a. Dòmi gen la. A dòmi ap vin tchuip sou mwen bagay, m nan misyon kounya la dòmi ap vin tchuip sou mwen. Panse m pral dòmi e vre. Katiana m ap veye la, li p ap tann pou y ap mennen bon mwen minote la. Pou m konnen nan kisa Katiana ye, sa l ap fè anba raje sa, gwo gòl zam li nan men l. Lòt la menm epe bò senti l. Hein, ou pa konnen e ansyen zansèt nou yo. E zansèt nou yo ki ta pral nan lagè pou libere Ayiti. N ap konnen. An pasan, apa m vin dèyè nèg yo, e de ti grenn polis yo voye. E jan m wè nèg yo t ap mawonnen kò yo la, konte ti grenn bal bay nèg sa yo. Kounya la, Èske sa m wè yo la, yo bay nèg yo la, èske sa ka fè misyon? Antouka, kòm yo gen kapasite, yo konn sa y ap fè a, yo etidye sa y ap fè a, bon, m panse y ap jwenn yon fason kanmenm pou yo retire tèt yo, menm si yo pa ta kapab, y ap fè yon fason pou yo sòti tèt yo kanmenm. Eeh Zam mwen la Kon zam mwen nèg sa yo ap mare la li pa piti menm non Li pa piti ditou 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 Men kounya la sa pou m fè M tande y ap pale de forè Se rele pou m kouri rele bòs Morèl Antouka si se bò nèg yo prale pou l gentan mete l alabri Eh banm kou al rele papa eh mwen menm m pap kite kou sa pase. M konn son vòlò map fè wi. Yo, a misye ap banm la min, a misye ap banm drama min, yo pa di pou gate nou fre. Ou deja sot fèm pèdi yon kou la bay fre, yo si m pa konnen w la papa, m gentan lage yon gwo vlaw bò figi w la wi min. Papa misye, yo, pa fè sa papa, mwen gen batis m jere wi fre. Ou konn sa m di w, mwen gen batis m fè. Ou pa ka vin pike bò kot mwen min, pa fè m bagay sa papa. Men sa m di w, ou fè m, ou sot fè m pèdi yon bèl bwa kale la baz. Bwa kale m ta pral fè sou li wi min. Ah bro. Pa fè ba yo kou sa bro. Ah mwen min, ou pa ka panse a bagay sa toujou frè. Ah mwen monchè, pa misye ap bay la min. Bon fi a wè yon bèbè fi a ye min. Yo m di w sa yo te ka arete w frè. M t ap kite yo arete w pou kò w min. Konprann sa m di w la. Wè a bèbè a menm li ka fè sin. Ou konprann? Li te ka di m se yon gang paske l pa konnen m. Konprann sa m di w la? Men ou pa ka bay yon vye bèbè konsa menn ou al ou rele m pou n fè rara lage sou li mwen. A mwen, ou mal reflechi papa. Zanmi sa m di w la min, yo e atis m ye wi min. Yo e atis m ye min. Sa vle di, ou pa konn ti manman yo toujou ap chache po tèt yo ban mwen frè. Menm si yo bèbè baz, y ap toujou dèyè po tèt yo ban mwen min. Paske ou konnen yo renmen selebrite min, yo renmen atis. Sa vle di, fò w respekte sa bro. Ou konprann, ou pa ka pou fè lènmi a ale min. Ou konn sa m di w yo, w p ap fè game atis non min. Genlè e sèl mwen k ap fè game atis min. Lè w la, depi talè w la, atis ou ye, atis ou ye, atis ou ye, lè konsa la, gade, E prizonye w t ap ye la, frè, ou wè sa m di w la, bit. Yo, w ap fè, ou ta fè menm jan a Baltaza, bit. Ou ta chache gwo bèl moun anfòm, bagay sa yo, bit. Konn sa m di w pou pyafe sou yo, bit. Ou pa ka bay, bit, ou ti bèbè konsa, bit, yo, ou ta, a e krim li t ap ye, wi, frè. A, si m pa t gentan rive la, kounya la, ou ta pral byen jere ti manman sa la. Fò jwenn yon mesye ou te gentan nan bouda pòch ou la, bagay pou t al byen pase, frè. Yo, fò w pa fè sa, bit. Wè sa m di w, bit. Bon, m santi m ap pran bon ti frechè. Gadon peyi mesye. Ey, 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 ey. Wey, m santi kè m kontan. Bon ti frechè m la, pa gen pil bri, m p ap pran bri bal, pa gen pousyè. Bon, m al fè yon ti chita. Ay, mesye, m santi m alèz, m santi m alèz. M ap pran bon ti frechè, bon ti van. Ay, m santi m alèz. Ouh! Kite m fè yon ti repoze m la trè kalm. M p ap pran sa vòlè. Bon bagay. Oh! M panse bò isi a pa t gen moun menm wi. Gad on lepè k ap vin lòt bò a mesye. Oh! Men lepè sa sanble yon moun eklere. Li pa oblije ta konn nèg mòn non. Bon, ban m tann li pou m wè sa l ap vin fè la. Bonjou papi, bonjou papi, kòman w ye? Tout bagay anfòm? Bonjou pitit gason m. Bonjou, nou pa pli mal pitit gason m, ou konnen. E, pitit mwen, ou nan lale a. W ap pran van w la. Ah. E wi papi wi, donk mwen pa te isi a, e mwen vini la, paske anba a tèlman cho, mwen oblije di bon m fè yon kout pye nan pwovens pou m wè kòman sa ye, epi lè m vini, ay, m wè se bon bagay nèt, se bon frechè, m ka di nati a kalm, pa gen pil bri. Pa gen bri bal k ap anmègde w, pa gen pousyè. La se bon bagay nèt. Monchè pitit gason m, e, m byen kontan, m byen kontan. Ou konnen se yon bèl inisyativ ou pran la, en? Bèl inisyativ wi. Paske imajine w, gen de moun malgre nenpòt jan bagay la ye, yo gonfle kò yo la. Oh, Pòtoprens, Pòtoprens. Tout moun bezwen ret Pòtoprens. A, bandi ap mete yo deyò, yo pito ap dòmi nan lari. Olye pou yo chache yon kote andeyò, kote pa yo pou yo tounen. Tounen vin jwenn fanmi yo, yo p ap tounen. E, monchè papi, sa w di an se vre wi. E, men gon bagay, gon pakèt moun ou wè anba an reyalite papi, yo pa gen yon lòt kote ke yo te ka ale non. Genyen ki pa posede anyen. Yo jis anfème yon bout chanm kay, ladan l yo ye. E apre sa, yo pa gen espwa okenn moun, okenn lòt fanmi lòt kote non. Se la sèlman yo genyen. Men, daprè, kòmsi jan w ap di a vre, gen anpil ladan yo gen andeyò. Yo jis pa vle al andeyò. Epi tou, genyen tou se pa fòt yo. Se wout yo bloke. Pa gen kote pou yo pase. Ah, ok, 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 m konprann. Hein, m konprann. Men, monchè pitit gason m, ou se yon timoun ki saj wi. An pasan, e pitit ki moun ou ye bò isi a menm? Pitit ki moun ou ye? Ah, mwen, m se pitit Bòs Toma, Bòs Toma. E granmoun ki rete anlè a la, ki gen gwo, gwo jaden kann nan. Ki gen moulen kann tou. Bòs Toma. Ah, ok, ok, m wè kiyès. Bòs Toma. E bon, bon vye granmoun wi. Oh, m konn travay, m te konn travay a Bòs Toma wi. Nan kann li an. Monchè o, ben pitit gason m, mwen m pa twò konnen. Depi timoun yo soti isit konsa, yo al, yo pati. Lè yo tounen, ou te rekonèt yo. Yo fin jènjan, gen k fin granmoun. Bon. Enben bon, mwen m se Nawè, Nawè. E Nawè nou poko wè. Bon, e mwen m se nan jaden m prale. Pitit gason m, e bon m pa konnen. Antouka, e m pa konnen si m ap gentan, lè m gentan m a pase kay Bòs Toma, m a pase Nawè, paske ou se yon timoun ki saj, en. Ou se yon timoun ki saj. Ah, byen ok, papi, ok. Ah, bon, m te bliye, m te bliye. E non pa m se Valdo, Valdo. An bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, papa. Enben, donk, enben kontinye non, kontinye. Kote bon mwen se yon zanmi m ap tann la, donk, ki te Pòtoprens ke k ap vini. E k ap vini, donk, e misye li menm se pitit li fèt. Se pitit bòs li fèt. An bon, m panse ou ka rekonèt li wi, li rele Yeye. E li gen pou l vini tou, donk m pa konn sa k pase, si wout bloke ki fè l poko ka rive dat sa. Wi, m ap tann li, bon, m pa konnen pè a, enben, n ap wè pè a, n ap wè, pa gen pwoblèm. N ap kontinye pale. Ou wè kote w ye a la, pa fè bri. Sitou koulè ekip moun an, yo pa pran w fasil. Mete w sou men w la, pa fè bri w la, ret la, ret la, silans. Pa fè bri. Men dat sa, m pa janm wè yo. Kote yo ye? Kòmandan Tchak, nou gen kèk minit depi nou kanpe la. Nou gen kèk minit depi nou byen bare kò nou la. Nou pa janm wè nèg yo. Sa k pase? Yo mare w oubyen sa k pase? Piga e manti patnè a t ap ba nou non. Monrad ou pa bezwen pè, dayè yo te gentan panse kay sa s on kay ke m te abandone l ye. Ou pa bezwen pè monrad. La kote w wè m kache nan douch la la nou an sekirite. Katiana, mwen pa gen pwoblèm non, sèl bagay, m konnen m pa konn fin fè moun konfyans, paske e lè w t ap viv e m pa konn kisa k te fè w te mawon, ou t al jwenn mwen anba forè a, se pa t nan kay sa yo te vin ba w. Sa vle di, e pa la ou ta vin ansanm avè m non Katiana, men antouka, kòm m la, m la nèt, epi m ap anbiske m tou mwen, nenpòt sa k vini an ba l tèt mwen, m ap ba li mwen, ou konprann? Manman, m di w sa, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, la w an sekirite, oh oh. Ou pa bezwen pè, epi nenpòt bagay ki ta pase tou, n ap gentan fè yon jan pou nou retire kò nou. Ou konprann? Epi tou, nou p ap ret la, nou p ap ret la, oke, n ap fè kèlke è de tan la, apre sa n ap retire kò nou. Paske tout ide m di m ke vrèman, yo ka vin la. Ou konprann? Men n ap fè yo fè lago. Ey, Katiana, ou pa ka ap rele m manman. Non, non. Katiana, w ap sikre m. W ap sikre m, Katiana. Ah, Katiana, bon, bon di w sa, mwen menm nan pozisyon sa, mwen menm, e si fè dega m ye, si fè dega m ye, Kata, Katou, Katoutou chéri. Ah, m nan pozisyon sa, mwen bliye si e mò mwen ye, ou konprann? Avèk gen isi. Non, non, gade yon seri.